Salut tout moun, kijan nou ye? Jodi a m ap di nou byenveni sou nouvo chanèl pa w la ki se Trap J. Sou chanèl sa, m pral pote anpil enfòmasyon pou nou de sa k ap pase nan mouvman rap trap, spesyalman nan mouvman mizik la. Nan videyo jodi a, m pote enfòmasyon pou nou, pou m pale nou de yon pakèt rapè ki nan bif avèk Tekashi 69, spesyalman Rich the Kid, avèk m pote enfòmasyon pou nou pou m pale nou de rapè sa ki se Blueface. Avan m kòmanse videyo jodi an, m ap di w peze bouton ou wè ki an wouj la ki make abòne oubyen subscribe. Si w abòne kounya la pandan w ap gade videyo sa la, m pap ba w manti, w ap ankouraje m pou m pote plis enfòmasyon pou ou. Ban m ba w yon ti tan pou w abòne anvan videyo a kòmanse, paske si w abòne, m pap ba w manti, sa ap ede m anpil. M ap voye yon gwo mèsi ba ou menm paske w te abòne, kounya ann ale pou videyo a. Jan nou konnen deja gen anpil atis ki nan bif avèk 6 9 nan moman an, paske 6 9 te snitch e yo menm ba l yon ti sounon rat. Non rat lan se yon non yo ba yon moun lè l fè kout dwèt sou yon lòt moun bay lapolis. Se sa k fè plizyè atis pa tolere 6 9 nan moman an la. Nan atis sa yo, n ap jwenn Meek Mill ki vrèman gen pwoblèm avèk 6 9 pou bagay snitch sa, paske se yon snitch ki te fè yo touye Nipsey Hussle ki te mouri tou dènyèman la. N ap jwenn anpil lòt rapè toujou ki pa tolere 6 9 tankou Rich the Kid, Snoop Dogg, Lil Durk ak Jack Boy ki se yon ayisyen nan mouvman rap ameriken an. Pou moun ki pa konn Jack Boy, Jack Boy se yon jèn rapè ayisyen aje de 27 an ki nan baz Kodak Black la ki se Sniper Gang. Jack Boy ap fè anpil pale de li nan moman la sou rezo sosyo yo paske l se youn nan nèg ki pa janm lage Kodak Black. E Jack Boy sot lage yon albòm la ki gon pakèt bèl mizik sou li, m pap bann manti, si Jack Boy travay plis, l ap rive fè siksè menm jan ak Kodak Black. E tou dènyèman la, Jack Boy te nan bif avèk Young Boy paske Young Boy te derespekte Kodak Black nan yon live ke l te fè. Paske pandan Kodak Black te nan prizon an, li te deklare ke NBA Young Boy kowopere avèk lapolis. NBA Young Boy li menm li te deside ba Kodak Black repons nan yon live li te fè sou Instagram. E Jack Boy li menm a tout baz Sniper Gang nan, yo pa t rete gade NBA Young Boy, men sa yo te bay kòm repons. Yo kreye yon papye ijyenik epi sou papye ijyenik lan, yo make NBA sou li, yo kòmanse ap vann li. SG so real, we made toilet paper for y'all, man. We gotta send out that corona kit. Wipe your ass with this shit, man. Corona kit. SG so real, we got toilet paper for y'all, man. Bon, jan m wè a la, si m kontinye ap pale de nèg sa yo, NBA Young Boy, Kodak Black, Jack Boy avèk tout Sniper Gang nan, m pap kanpe. Si n ta renmen m kontinye pale de nèg sa yo, pa bliye di m sa nan espas kòmantè a, aprè m pwomèt nou n ap jwenn videyo nou rèd rèd. Pou moman la, ann kontinye pale de bif Rich the Kid lan avèk 6 9 lan. Pou mwen menm, bif lan kòmanse nan live 6 9 te fè lè l te sot nan prizon an. Lè 6 9 t al pale de pil machin li genyen avèk jan pil chèn li yo avèk mont li yo koute anpil kòb la, avèk lè l t ap di se li menm ki King New York, etc. Aprè pil pale anpil sa yo 6 9 t ap fè sou live lan, Rich the Kid li menm kisa l fè? L al anba youn nan foto ke 6 9 te poste sou paj li yo, Rich the Kid kòmante, li di konsa: 6 9, nou ka jwe si w vle. Ou pa gen plis kòb ke mwen, ou pa gen plis bijou ke mwen, ni machin. La, Rich the Kid li menm, li vrèman bezwen montre 6 9 ke l bezwen konpetisyon. Men, aprè lè fan yo te vin fè dezyèm kay kote yo te wè pil machin 6 9 yo, Rich the Kid li menm, li te deside met yon Lamborghini ble deyò pou l ka fè wè tou. Kèk ti tan aprè, Rich the Kid fin fè videyo a machin li an epi l poste, gon fan ki vin ak yon gwo rimè ki di ke Rich the Kid se lwe l lwe Lamborghini an e pa pou li l ye vre. Paske menm machin sa te poste deja sou yon paj Instagram yon konpayi ki konn lwe moun machin. Mwen menm pèsonèlman, lè m al tcheke, m wè ke machin sa te poste deja sou paj Instagram konpayi sa kote yo te di Rich the Kid te lwe machin nan. Mwen menm, lè m fè plis rechèch sou dosye sa, m jwenn ke konpayi sa te poste yon foto ke yo te delete touswit aprè, kote yo t ap montre Rich the Kid k ap lwe machin nan jis pou yo te ka fè piblisite pou konpayi a. Kèk tan aprè, Rich the Kid li menm sa l fè, li poste yon videyo kote li menm ak manman pitit 6 9 lan, ki se Sarah Molina, ap soti nan Lamborghini ble sa ke Rich the Kid te lwe a. 6 9 li menm, kòm nou konnen l deja kòm gwo tripè, li kòmante anba videyo a epi l di, Rich the Kid lwe Lamborghini an ak tout Sarah Molina pou kèlke zè. Mwen menm pèsonèlman, m pap bann manti, frap sa byen tonbe nan okazyon an. Future li menm, li pa fè ni 2 ni 3, li fè yon tweet, li di, Sarah Molina e fanm lari a l ye. Lè w byen gade, m pap twò ba Future tò non, ann fè yon lojik. Sarah Molina ta 6 9, daprè rimè, li te menm a Lil Tjay, men kounya l ap vire a Rich the Kid. Daprè 6 9, Sarah Molina sa se youn nan bagay ki te fè 6 9 te snitch, paske pandan l ta 6 9 e l te menm gen pitit avèk 6 9, li te kouche avèk ex manager 6 9 lan ki rele Shawty ki nan prizon aktyèlman la. An pasan, pa bliye ke bif Rich the Kid avèk 6 9 lan fenk kòmanse, si gen plis dosye sou bagay sa toujou, rete konekte avè m, m ap fè nou konnen. Dezyèm news m pote pou nou nan videyo sa ankò, se sou Blueface avèk manman pitit li a. Jan nou konnen deja, gon lè Blueface te arive met manman l avèk ti sè l la deyò lakay li, paske yo te nan diskisyon avèk mennaj Blueface yo. Pou moun ki pa t konnen, ofisyèlman Blueface nan yon kay a 2 fanm, youn ki se manman pitit li a avèk lòt la ki se mennaj Blueface. Fenk talè a la, Blueface sot pòs yon videyo kote manman pitit li a deyò kay la, e Blueface li menm li fèmen tout pòt yo, e manman pitit li a n ap wè li gon fè nan men l, l ap eseye frape nan vit yo yon fason pou l ka antre anndan kay la. Aprè, menm madanm Blueface la ankò, ki se manman pitit li a, li pran yon bagay epi l griji yon machin ke Blueface genyen. M panse se yon fason pou l ka montre Blueface sa l ka fè, si Blueface mete l deyò, si Blueface pa kite l antre anndan kay la. Mwen menm pèsonèlman, sa m ap di, m poko ka konfime si Blueface mete fi a deyò a 100 pou 100 vre, paske poko gen anpil dosye ki tonbe sou bagay sa. Rete konekte avèk Trap J pou m ka pote plis enfòmasyon pou nou de dosye sa. Pou m met fen nan videyo a, m ap di w mèsi paske w te gade videyo m nan jiska lafen, epi m ap di w peze bouton abone oubyen subscribe la ki an wouj. Pa bliye aktive klòch la pou w pa rate youn nan videyo ke n ap upload yo, pou w ka jwenn plis enfòmasyon sou sa k ap pase nan mond rap la. An pasan, m ap di w pa bliye pataje videyo a avèk fanmi w, zanmi w sou telefòn ou ak gwoup WhatsApp ou pou w ka ede nou avanse pi plis. M ap tou di w mèsi pou konpreyansyon w. Bye bye, n ap wè ankò pou yon nouvo videyo.